E lakou sa ke w ladan l la, se lakou Dereyal Limonad, ke tout moun konnen sou non Sal Dereyal nan Limonad. Byenvini lakay ou, byenvini nan salon Lakou Dereyal. E Sal Dereyal se yon lakou, se salon an. Pa egzanp, lakou an sitiye sou tout mòn nan la, sou anpil kawo de tè, men li gen salon li. E se sa k fè ke yo rele li sal, e se li menm ki resevwa tout moun, e tout kote k ap vin vizite lakou an. Lakou sa, pèsonn pa konnen depi ki dat li kòmanse. Paske dapre listwa e dapre artifacts ke nou jwenn la a, pèsonn pa konnen egzakteman ki dat. Se yon lakou ki date depi sou tan Tayino yo. E se la, la nan bò de mer de Limonad, lè w vin genyen debakman zansèt afriken nou yo, yo vin jwenn Tayino yo nan mòn nan la. E se yon lye de mawonaj la a ye. Donk se sa k fè lakou sa a vin gon maryaj ant Tayino yo e Afriken zansèt nou yo ki te vin nan zile a. E se Tayino yo ki te montre yo tout kote pou yo fè mawonaj, tout gwòt, tout twou nan zòn nan, tout mòn chèn de montay nan. E se konsa e tout tradisyon an kòmanse. Èske nou konnen dat lan? Men non, nou pa konn dat lan egzakteman. Men nou konnen se yon lakou ki date depi avan lendepandans. Paske listwa se ke la se la route de l'esclave, yo sòti depi Wanament pou yo travèse tout chèn nan, pou yo monte rive jis Latibonit nan chèn Kawo, chèn dè Kawo. E se la sòlda sa yo t ap travay al pote mesaj. La a se te yon kote espesyal kote y ap vin resevwa mesaj. E efektivman kote nou chita la, nou chita anba pye mesaje la. Yo vin pran mesaj ki pou al pote. M t ap vin sou sa avè w wi. Anpil bagay nan peyi an, fò nou gen mwayen pou n fè l wi. Nou bezwen konnen istwa nou e verifye istwa nou. Men toutfwa, tankou nan zòn isit lan, ta sipoze gen moun ki vini, vin fè relve ADN moun nan zòn nan, paske w ap wè anpil moun nan zòn nan sanble avèk Tayino, melanje. Sa se bèl bagay. E mwen menm tou, e mwen gen yon pati Tayino nan mwen. E anpil moun nan zòn nan konsa. Men, ou konnen deja, poko gen mwayen pou fè sa yo. Donk, pou n jwenn istwa, vrè istwa a, kote l sòti, paske ADN nan prezan.